Guys, sa k ap fèt, nou santi bon nou, mezanmi guys, mwen santi m kontan, m santi travay la ap mache. Yè mwen te fè yon videyo pou m te vin montre nou pwojektè sa k ap mennen, k ap fè sa k bon, ok. Lè m gade m wè te gentan gen moun achte pwojektè sa nan videyo m te poste a. Sa k fè m konseye w menm lè w achte yon pwodui, fè videyo. M pral etenn limyè a byen rapid la, m pral montre nou djaz la, ok. Kote m mete kontwòl la, kote m mete kontwòl la, guys? Eskize mwen, m pral oblije etenn limyè a la. Non, m ap, fò m al chèche kontwòl la, guys, ok. Mwen jwenn kontwòl la, mwen jwenn kontwòl la. La nan jan n ap gade la, guys, mwen pa bezwen wè li. Nou wè materyèl la nan ekran an, nan pano a la. La, mwen pral itilize kontwòl la pou m montre nou kòman materyèl la fonksyone, ok. Imajine w. Eske nou wè li mezanmi bon mwen felisite moun ki achte yo mezanmi mwen felisite nou nou pap regrèt sa ok paske yon materyèl konsa w achtel ou pa gen dwa regrèt ok zanmim ou pa gen dwa regrèt ke w achte yon materyèl konsa m pral konektel nan youtube la byen rapid la yon moun k achte yon bagay konsa ou pa ka regrèt kounye a ou pa bezwen al nan fè gwo depans kounye a sa ka baw jiska 120 130 polegad ok. 120, 130 polegad pou kapab gen yon televizyon lakay ou san w pa bezwen al nan achte bagay byen chè, èske nou konprann? Ya, jan nou wè la guys, mwen oblije desann volim granmoun nan, mwen desann volim nan. Imajine w, ou gon materyèl konsa nan panno lakay ou, jiska 130, 140. Mezanmi, gad, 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 gade materyèl la pou mwen non. Gade materyèl la, si m ta kanpe la mèt, mwen mèt foure m anndan la wi. Imajine w, 170, 179 reais, ou retire yon materyèl konsa, nan panno lakay ou, e pa bagay timoun mèt frape kraze panno a. An nou konprann non. Timoun mèt kraze panno a zanmi m, se sèlman materyèl la anlè a la, nan djaz la. Èske nou wè l? Ou mete l yon kote, nou wè li? Kòm m gen yon zanmi ki entèlijan, m annik poste towo a, l kouri pran pa l la. Li kouri pran pa l la. Gade yon imaj. Gade yon imaj mezanmi guys. Imajine w ou fè yon sal sinema lakay ou avèk 70, 79 reais ou kapab fè yon bagay konsa men ni ou met yon kalte bagay. Imajine w guys, nan videyo a n ap wè yon ti bagay piti men la li pran panno an ankè nèt la. Ok li pran panno an ankè nèt la. Sa se bagay plis ke 130 polegad ok. La ou kapab diminye, ou konprann, ou kap diminye li, fè l vin pi piti. Men sa vle di mwen montre nou kòman to a ye. Ou menm ki potko pran paw la, map mete link lan la pou ou kounya la. Pran paw la zanmi m, sa wap tann? Sa wap tann pou gon kalte yon ekran konsa nan panno lakay ou pou yon ti pay monnen? Imajine w pou ta achte yon televizyon 100 konbyen polegad nan Brezil? Konbyen kòb ou ta pral retire yon televizyon 120 polegad, 130 polegad nan yon lòj a aki nan Brasil zanmi m? Di m konbyen kòb ou tap gen? San pèdi tan, kouri la zanmi m, kouri la! Kouri la, kote map kite link lan pou ou la, pran paw la kounya zanmi m. Fè chèlbè anndan lakay ou, ok, tankou milyonè, fonksyone tankou milyonè. Ann seri, kouri pran paw la, kouri.